Sijè nou jodi a se kè w, your heart, an anglè. E m kwè ke tout moun vrèman ki gen chans e k ap gade videyo sa kapab plizoumwen dakò avèk mwen, ke kè w se yon kote ki trè espesyal. Your heart is probably the most devoted and special part of your body. And the reason being because there are a lot of good, solid, intimate decisions that you make with your heart. Nou tonbe amoure de yon moun, anfèt, m kwè majorite fwa se avèk kè nou ke nou kominike. E, anfèt, gen de desizyon nou pran, e nou pran yo avèk kè nou. Sa pa depann de ki desizyon li ye. E nou gen pitit nou ke nou renmen, nou gen madanm nou, nou gen mennaj nou, nou gen fiyanse nou, nou gen, we have our parents, our colleagues, our friends. I think each of those folks, you know, occupies a very special place in our heart. So therefore, I think, you know, our hearts are very dear to ourselves. Rezon pou lakèl, kòm mwen di ankò, e se la vrèman nou kite tout bagay m panse ki enpòtan pou nou. Se sa l ta sipoze ye. E, men sepandan, e gen anpil nan nou, e pafwa, e ki sanse pa itilize kè nou pou de bòn koz. E lè n di pa egzanp yon moun ki kenbe yon moun an otaj nan kè l, paske moun nan pa egzanp ou te veki yon movèz eksperyans avèk moun sa a, oubyen moun nan li menm li te fè yon move bagay, oubyen de preferans ou gen yon bagay kont moun nan, paske fò souvan moun nan gen dwa kenbe yon moun an otaj nan kè l, moun nan gen dwa pa t fè moun nan anyen vrèman, li gen dwa petèt se jalouzi, li gen dwa petèt it's envy, whatever the case may be. I really think that, as I've said earlier, your heart, it's such a beautiful, it's such a special place in your body. I really think that you should really put it to use for good cause. E, donk, anfèt, m pa rete kwè ke nou sipoze vrèman kenbe moun an otaj nan kè nou, paske kè nou tèlman se yon bagay ki espesyal, donk nou sipoze reyèlman rezève li pou de bòn choz e de bòn koz, e moun ki reyèlman enpòtan avèk nou menm. Si pa egzanp mwen te veki yon movèz eksperyans avèk yon moun, donk m panse m p ap janm fè moun sa a onè sa a, m p ap janm fè moun sa a favè sa a, e pou l okipe kè mwen, pou m kenbe l an otaj, paske pou mwen menm, m panse kè mwen se yon bagay ki tèlman espesyal, donk pa kont li oblije rezève avèk yon moun ki ekstrèmeman enpòtan pou mwen. Ebyen, se la ke nou vle pale avèk ou, pa kenbe moun an otaj, e p ap fè w anyen. Paske lè moun nan, pa egzanp, kòm mwen di ankò, ou veki yon movèz eksperyans avèk yon moun, e ou kenbe moun nan an otaj, li p ap mennen w nilpa. Okontrè, se ou menm ki santi w malèz, e vrèman, lè ke w panse avèk moun nan. Donk, pa kont, mezanmi, si yon moun pa enpòtan pou ou, si moun nan pa t reyèlman grave w nan yon fason ki plizoumwen pozitiv, donk pa gen enterè vrèman pou kenbe moun nan nan kè w, pou kenbe l an otaj. Mwen menm kapab fè yon ti rale mennen vini sou mwen menm pèsonèlman, as an example. E m se yon moun ki yon ti jan diferan. E lè mwen di diferan, donk, anfèt, m panse ke Bondye li menm li fè m yon fason, bon, anfèt, e m pa konn si m di se yon benediksyon oubyen si se yon privilèj. Donk, mwen pa moun ki rankinye ditou, e, anfèt, mwen pa rankinye. E, men sepandan, depi pa egzanp mwen te veki yon movèz eksperyans avèk yon moun, donk moun sa a, otomatikman, mwen fèmen avèk moun sa a. Donk se pa fòt mwen. E malgre tout efò ke mwen fè dans le passé jiska prezan, e m ap travay sou sa, otomatikman ke mwen shut off with somebody, I can never ever open up again with this person. I'm not sure why, I don't know why, maybe it's because I'm afraid to get hurt again by this person, or petèt m gen dwa pè m pa vle fè yon move eksperyans ankò. Donk, anfèt, depi w wè m fèmen avèk yon moun, donk, anfèt, se yon bagay m kapab di ki enposib pou mwen ouvri avèk moun sa. Men sepandan, m pa rankinye. E mwen gen dwa padone moun nan, m ale vers l'avant, paske mwen te kwè ke vrèman, gen de eksperyans ke nou veki. Donk, nou sanse aprann de yo. Ou avèk mwen, nou sanse, m kapab di, e yo fè nou pli fò. E donk, anfèt, men sepandan, nou oblije mete yo dèyè nou. Donk, anfèt, pou nou ale vers l'avant. E epi avèk yon eksperyans, nou kapab di ki akiz, epi pwochènman, si pa egzanp ou fè rankont avèk yon moun parèy e nan chemen ou, donk, anfèt, ou konn kijan vrèman to maneuver around it. But in terms of holding people hostage in your heart, I think really it makes no sense, and I think that we need to move on. E mwen te kwè ke se kenbe moun an otaj nan vi nou pafwa ki sanse fè nou pa kapab avanse vers l'avant. E kòm mwen di ankò, gon gran diferans ant rankinye, e, anfèt, avèk, anfèt, pa bliye sa yon moun fè w. Kèlkeswa moun ki di yon moun ke w bliye yon movèz choz ke yon moun fè w, si moun nan di w bliye, moun nan nan manti avèk ou paske li enposib pou w bliye yon movèz eksperyans ke w te veki avèk yon moun. Men sepandan, ou gen dwa chwazi pou padone, ou ale vers l'avant, ou avèk mwen, men se pa nesesèman vle di ke se bliye w bliye. Men sepandan, mezanmi, kòm mwen di ankò, kè w se yon kote ki trè espesyal avèk ou menm. Trè espesyal avèk ou menm. Donk, do not let anybody stay in there. Don't let people who are not important to you Pa kite moun, anfèt, yon moun ki pa yon bon moun oubyen ke w te viv yon movèz eksperyans avèk kenbe nan kò w. Kè w se yon kote espesyal li ye, mezanmi. Ann rezève l pou pitit nou, ann rezève l pou mari nou, madanm nou, ann rezève l pou fiyanse nou, ann rezève l pou mennaj nou, ann rezève l pou bon kolèg nou, ann rezève l pou, anfèt, moun ki plizoumwen espesyal avèk nou menm, olye pou nou kite, pa egzanp, yon moun ke nou te ankò veki yon movèz eksperyans avèk li ladan li, paske moun nan pa merite sa. Donk, ou kenbe moun nan nan kè, kòm egzanp, l pap itil ou anyen. E paske moun nan ki abitye fè move bagay la, ke l'on veuille ou non pa, l ap toujou fè move bagay. Men poukisa ke m oblije kenbe moun nan? Donk, moun nan, e kòman di ankò, si se desten li, si se nati moun nan, pou li pa bon, oubyen pou l fè move bagay, l ap toujou fè l. E li fè m li jodi a, l ap fè yon lòt li ankò. Men sa ki rete enpòtan, ou pa kenbe moun nan an otaj nan kè ou, sa se libere moun nan nan kè ou, ou ale vè lavan, epi kite moun nan li menm li kontinye fè wout li. Donk mezanmi, e pou nou fèmen videyo a, n ap di w yon dènye fwa, e kè ou se yon kote ki trè espesyal, e m rete kwè ke yon moun ki fè w, anfèt, ke w te veki yon movèz eksperyans avèk li, pa sipoze, de preferans pa merite okipe kè ou, ke mwen menm pèsonèlman m panse ke se yon a place that's very special, very devoted to you. Let your heart, reserve it for your significant other, reserve it for your loved ones, reserve it for your good colleagues, reserve it for your friends, reserve it for your good loved ones and family members, because you know what? It is your heart. Just let it go. Se te Ronald, se te yon plezi. Donk, m swete ke gon bagay ou tire nan videyo sa ankò yon fwa. Donk, ke ou pase yon ekselant joune e ke Bondye beni w. Donk, anfèt, a la pwochèn. Mèsi.